Ane 2020 sa a kòmanse ak anpil tristès. Anpil moun ap viv ak kè sote. E anpil moun deja mouri. Se yon sitiyasyon ki grav e menm gwo peyi yo pa rive kontwole epidemi sa. Men youn nan pi gwo remèd ekspè yo yo bay se lave men. E lè n konnen tou viris sa li p ap pase lòt kote ke nan bouch nou, nan nen nou, oubyen nan zye nou pou l antre nan kò nou. E lè n sonje tou ke men nou se youn nan pati nan kò nou ki rankontre ak figi nou pi souvan, sa raple nou ke de tanzantan nou dwe dezenfekte tout sa ke n ap touche. Li evidan ke nou pa ka pa touche anyen ditou. Men, a chak fwa n sonje oubyen a chak fwa n kapab, li pi bon pou nou dezenfekte tout sa n ap manyen, menm lè nou pa met men nan bouch nou. Paske sa ka rive mikwòb la nan men nou menm lè nou pa met men nan bouch nou nou menm, men n al touche yon lòt espas ke yon lòt moun pral manyen, ke li menm li pral met men nan bouch li. Se sa k fè, li enpòtan ou menm pou pwoteje tèt ou, e lè ou pwoteje tèt ou, ou pwoteje lòt moun k ap viv bò kote w. Ou pa ka konte ki valè objè ou manyen pa jou. E ann imajine ke men w gen mikwòb la, li fasil pou enfekte yon pakèt kote. Li bon pou toujou lave men w souvan e toujou dezenfekte. Goumen kont epidemi sa a, li dwe fèt dabò nan konpòtman nou. Nou dwe sonje ke se yon viris ke nou pa ka wè. Sèl grenn bagay ki ka sove nou se prekosyon. Se sonje ke chak sa nou wè devan nou oubyen chak sa nou ka touche, raple nou ke gon lòt moun ki te touche l deja. E met nan tèt ou, li gen mikwòb. Maladi a se yon maladi jiskaprezan nou ta ka di gen anpil gwo efò k ap fèt paske yo konn non l, yo konn kote l soti, yo konn kisa ki ka fè w pa pran l, e yo konn ki prekosyon pou w pran. Se pa san rezon nou met anpil aksan sou kesyon lave men an. Lave men w detanzantan ak savon oubyen likid ki fèt pou sa, oubyen tou alkòl si w pa gen posiblite pou lave l, se pi gwo metòd k ap pwoteje w kont maladi a. Lè w te nan lari, oubyen lè ou fin touche yon objè ke lòt moun te konn touche, li obligatwa pou w lave men w. Lave men osi li dwe fèt byen paske ou dwe pran tan, pran san w pou w lave men w. Byen fwote tout dwèt ou, tout fant dwèt ou, paske mikwòb la li gen dwa kache nenpòt kote. Goumen kont maladi sa a, m ap raple l ankò, li dwe fèt nan konpòtman nou. E ansanm, n ap rive konbat flewo sa a ki lage panik nan tout mond lan. Fè pati pa w la, mwen menm m ap fè pa m nan, epi ansanm.